moun bezwen 1 milyon dola prete n mèt. Ou pa sou sa? Maestro Menelas. Wè. Covid lan pase, djaz la pran fòm li, nou kapab di kounye a, kisa nou prepare pou grann vakans yo ki rive la? Bon, e fò m fè yon ti kore w tou piti wi. Covid la poko pase non, paske nan difikilte toujou, makèt la poko ouvè. Men kanmenm, e se sa nou konn fè pou nou viv, n ap fè li kanmenm, fò nou travay. E sante disip anfòm, anfòm, kòm ou ka wè sa. Tout moun anfòm, tout mizisyen an amoni. E m panse pwochen step la, se pwodiksyon ke li. Konprann? Li pa gen asòti de la, se pwodiksyon, pwochen step la. Kisa djaz la gen pare deja? Èske albòm pare deja? Bon, e si se pou pare, nou menm nan tèt pa nou, nou konnen n pare, men n ap ret tann moman an. Pase la kounye a, nou pa konnen, nou pa konn ki kote bagay yo prale. Sitiyasyon politik on bò, e maladi on lòt bò, nou pa konn ki kote bagay yo prale, so nou p ap presipite. Èske sa vle di nou fin anrejistre deja? Bon, nou gen bagay pou nou lage. Konprann? Nou gen bagay pou nou lage, men n ap tann. Konbyen nou gen nan bwat deja? Ah! Sa, ou renmen zen. Paske gen anpil djaz, gen djaz ki kòmanse lage. Non, bon, nou menm n ap tann. Nou menm n ap tann. Disip, Disip se pa kòm lèzot. Paske Disip se on pakèt, se on new ekip. Ok, se on pakèt lòt mizisyen ki entegre òkès la. Fò nou make sure djaz la tight, epi fò nou gen lòt travay pou nou fè avan pwodiksyon an. Men kounye a la, se pwodiksyon. Ok, san ou pa bezwen ale nan presizyon, byen ke m ta byen kontan si w ban m presizyon, èske nan nouvo albòm sa k ap prepare a, n ap genyen dot atis envite avèk nou? Non, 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 non. Se Gazzman Couleur, Gazzman Couleur. Petèt on fi, men se Gazzman Couleur. Ki fi l ap ye? Nou poko konnen. Ok. Ou renmen zen anpil. Bon, èske nou pare avèk Malere a deja? Malere a te pare deja e unfortunately nou te gen pwoblèm son lè nou t ap jwe a. Se sa pwoblèm lan te ye. Se pa ke djaz la pa t prepare. E se on mizik ke nou fè, nou fè on pakèt tan n ap repete, e se on mizik tout mizisyen renmen, ou konnen sa, Frè Dejan. E m panse ke pwochèn fwa ke nou gen chans pou nou jwe l, n ap bay li kòmsadwa. Men ki nouvèl ou genyen pou fanatik Disip yo? Kisa w kapab di yo? Bon, sa m ka di yo, nou menm n ap chèche yon stabilite nan Disip. Ok, sa n ap chèche se stabilite. M panse jwe byen an nou jwenn li deja, Gazzman Couleur, atis tèt syèl la nou jwenn li deja, Ralph Menelas entegre Disip nou jwenn sa deja, nou fè entwodiksyon a jèn yo deja, e m panse la a kounye a la n ap jere yon stabilite, epi kounye a pou nou mete pwodui nèf deyò de fason pou nou ka fè lawout kòmsadwa. Mèsi bokou maestro. Pa gen pwoblèm. Anytime.